nou menm ki se pwodui yo tou nan komin, nou sòti nan kominote a, nou mete tèt ansanm, nou fonde asosyasyon an e nou fè pwojè a pou nou kapab pote amelyorasyon nan kalite edikasyon ke timoun sa yo ap resevwa. Donk pa gen lekòl nasyonal, pa gen sante, pa gen anyen ditou. Donk nou menm antan ke pwofesyonèl de ledikasyon, nou fè pwojè sa a paske lak la se yon lak ki ineksplwate e nou menm nou wè ki sa l ka bay. Se sa k fè nou fè pwojè sa a avèk benefis ke nou pral jwenn lè nou fin vann pwason pou nou kapab pran, n ap gen yon pati ki se 25 pousan pou nou kontinye pwojè a, pou pwojè a kapab kenbe, epi rès benefis sa a prale dirèkteman nan direksyon lekòl yo pou yo kapab fè sèvis lekòl yo, nan achte materyèl pou timoun yo, nan peye pwofesè, e si le fo tou, swivan volim kantite pwason ke nou pwodui yo, nou kapab menm bay timoun yo manje pwason nan lekòl la pou plis de pwoteyin posib.